Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka toujou rete konekte ansanm avèk nou. Jounen jodi a, nou menm antanke Ministè la Kondisyon Feminin, se yon plezi pou nou, pou nou lanse 16 jou daktivism lan, ki kòmanse jodi a 25 novanm, k ap fini 10 desanm. E sou wo patwonaj Prezidan de la Repiblik la avèk Premyè Dam nan, jodi a nou lanse aktivite sa a e Prezidan an avèk tout ekip gouvèneman an pran angajman pou kontinye akonpanye tout fanm yo ki viktim vyolans e nou menm nou di nou fenk kòmanse e nou pap lage paske aktivite sa jounen jodi a se youn nan bagay ki pou mennen nou pli lwen e pou nou kwape vyolans sou fanm ak tifi e nou di non ak kadejak. Ou pale de 10 ou 16 jou aktivite ki ap gen pou dewoule, di nou nan kisa k ap gen nan pandan peryòd sa a. Bon, pandan peryòd sa a, pa egzanp, nou genyen mèkredi ke nou ap vizite prizon sivil Kabarè a, e nou gen dè aktivite tou e mesaj ke nou dwe lanse. E mwen menm antanke minis, nou gen yon mesaj ke n ap voye pandan 16 jou lan avèk kòdinasyon depatmantal nou yo. Fò w konnen ministè lan genyen 10 kòdinasyon depatmantal e n ap kontinye fè mesaj yo pase avèk e aktè entènasyono yo ki akonpanye nou espesyalman ONU Femmes pou nou pote yon pi bon rezilta nan sa yo rele vyolans sou fanm avèk tifi. Yon pati ki vrèman enteresan, ou pale de medam yo nan prizon sivil, nou konnen dènye jou a la ki sibi kadejak, mwen di l konsa, ki sibi anba kadejak, ki akonpayman ministè a li menm li bay medam sa yo? Se pa sèlman ministè kondisyon feminin, se Leta ayisyen an swa, spesyalman le président de la République et la première dame, ke nou akonpanye medam yo avèk ministè de la justice tou, kote y ap pran swen sante avèk sante piblik, e n ap akonpanye yo jiskaske yo jwenn jistis pa rapò avèk bouwo sa yo ki vyole yo a. E se dwa yo, antan menm si yo nan prizon, yo se detni, men yo gen dwa pou yo pote plent kont moun ki vyole yo jounen jodi a. E sa fè nou mal anpil, e nou menm antanke Leta, n ap kontinye goumen pou n kwape vyolans sou fanm ak tifi. Madam Minis Evelyne, kite nou di w, ces derniers jours la, gen anpil fanm ki sibi vyolans, keseswa Bèlè, keseswa Lasalin, e o nivo la mache Kwabosal, gen fanm ki ap kriye anba zak vyolans ki ap fèt sou yo, yo sòti avèk machandiz yo, yo pran yo, e sa vle di ke pitit yo kounya la pa gen aksè avèk lekòl, menm ke lekòl pa ouvri sèt, men menm ke lekòl ta ouvri demen si Dye vle la, yo pap gen vrèman mwayen pou yo ta ouvri lekòl. Kisa gouvènman an li menm l ap fè pou kapab vrèman akonpaye medam sa yo jodi a ki pèdi machandiz yo paske bandi pran yo, ki akonpayman ke ou bay medam sa yo? E se sa fè nou pale pa sèlman de vyolans seksyèl, men vyolans fizik tou. E vyolans fizik sa yo pa rapò avèk konjonkti politik lan jounen jodi a, anplè nou wè aktivite sa yo pran, se sa, premyèman se fanm ki bay lavi. Fanm pa ka pèdi lavi pandan ke l ap bay lavi. Lè ou di fanm nan p ap sòti, se li menm ki poto mitan kay la, kòm nou konnen nou menm antanke 52 pousan, nou se poto mitan popilasyon an. Poukisa yon fanm jounen jodi a l pa gen dwa pou l soti, pou l vakye ak aktivite l? Nou di non, fanm pa dwe zouti de represyon. Jounen jodi a nou di non, fòk sa kaba, paske nou gen plan 2017, 2027 la ki pou kwape vyolans sou fanm ak tifi. Ke nou konnen senatris lan te pote pwopozisyon de lwa sa, e n ap mande byento ke pou prevansyon sou vyolans sou fanm avèk tifi, yon jou tankou jounen jodi a, ke n a gen yon lwa ki pou pote revandikasyon sa yo. Kòm li di tou nan atik 178, si m raple m, du code pénal, ke fanm pa dwe sèvi zouti represyon. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka toujou rete konekte ansanm avèk nou.